Respè pou nou, respè pou nou. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a, se m ap fè ti videyo sa pou montre nou kòman lavi ye. Kòman yon moun, si w pran lavi a mal, l ap vin mal pou ou. Si w pran l byen, si w pa konplekse, lavi a ap vin byen pou ou. Men depi w konplekse, lavi a p ap vin nòmal pou ou menm. Menm, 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 menm. W ap konplekse, ou pa gen anyen nan fif ou. Ou wè Pè Gwomak? Pè Gwomak pa janm konplekse nan anyen. Tout sa l ap fè, li fè l avèk pwòp nanm li, fòs li. Konprann? Li fè l avèk tout espri l. Paske espri k ap mache ak Pè Gwomak yo. Paske Bondye, gen sa moun pa konnen. Chak moun gen dèzespri lakay yo, se Bondye ki mete espri sa yo sou chemen moun nan. Depi lè moun nan te fèt, li te sot anndan vant manman l. Se pa menm lè li te sot fèt non, depi lè li te antre nan vajen manman l. Espri a te gentan, gen espri ki ansanm avèk li la. Pandan l anndan vant lan, gen espri ki ansanm avèk li. Lè l soti ankò, gen espri ki antre sou li, ki renmen l. Pafwa gen espri yo, kòman yo konnen espri yo ye? Espri yo la. Ou konprann? Yo ansanm avèk ou. Yo renmen w. Pafwa ou ka kòmande yon espri. Men pafwa lè n ap bat pou nou kòmande yon espri, nou al fè espri a fè tenten. Kote espri sa fè tenten an, se nou k fè tenten an. Se pa espri a. Pafwa espri a konn fin fè, li fin wè nou fè l fè tenten, li lage w lan cho. Ou wè tout yon moun ap di konsa, oh kote lwa yo, kote sesi, kote sela, li pa t la. A men se ou k al fè tenten w, sa l ka fè pou ou? Li pa ka fè anyen pou ou. Konprann? M vin ak ti parantèz sa, m a gentan pale nou de sa. Konprann? Lè moun ap di konsa, oh kot lwa yo, kot sesi, kot sela. Se ou k al fè l fè tenten, men li pa konn fè tenten. Li lage w lan cho. Wi, pou m vini sou sa m t ap di a, Pè Gwomak pa janm lan konplèks. Pè Gwomak pati, sa l jwenn li fè. Ou wè la, avan m antre m al travay anndan, gon kote la, kote nou retire rad nou mete, li sal. Se mwen k pou fè l. Men sa k genyen. M rale bale m, m vide detèjen mwen, sa yo rele detèjen nan nou rele l likid Ayiti. Konprann? M lage likid mwen, m te gentan lage l deja. Konprann? Epi kounye a m ap pase mòp mwen, m te gentan vide dlo. M ap pase bale m. Pase bale m. Konprann? Bagay yo lakay ou, se madanm ki fè l oubyen pitit ou k fè l. Lè w ap travay, pa gen konplèks. Konprann? Kòman w ap fè gen kòb? Konprann? Demen lè w rive, moun nan vle tiye w. Konprann? Li pa konn sa w fè. Konprann? Li vle tiye w. Men li. Pati m pati. Lè m rive Ayiti epi m ap kale mouda m ap mache konsa, pil lajan nan mouda m, epi m pa ka di moun nan sa m t ap fè. M ap fout di w sa m t ap fè. Konprann? M ap fout di w sa m t ap fè. Konprann? Sa anndan banyelo a. Anndan douch la m ap antre la a, m al netwaye. Konprann? Moun nan vle tiye w, moun nan pa vle wè w. Konprann? Pa gen afè jènjan lè w nan peyi etranje. Avan w fè jènjan an, se travay w al chache, w al dè travay. Avan w fè jènjan nan peyi etranje, w al chache travay. Lè w fin jwenn travay la, epi nan travay la w a fè ti jènjan w. Konprann? M sonje lè m te Ayiti 2017, sa m te gentan vide klowòks sou yo, konprann? M sonje lè m te Ayiti 2017, m di 2018 p ap pase pou m pa achte yon machin. Konprann? M te rete Plezans, lakay madanm mwen. M di 2017 p ap pase pou m pa, 2018. Konprann? Si m pa achte, ban m wè, 2017. Wi 2017. M te di an desanm 2017 fò m achte machin. Enben, sa k fè m vin pa achte machin nan? M vin jwenn pati, m wè m gwo fin pati. Pran ti kòb la, madanm mwen t ap sanble ti kòb la pou mwen tou, m t ap sanble l tou. Konprann? Pran ti kòb la. Achte ti pen avè l. Afè chili te konn bay moun pa pote kòb pòch. Se pou gen kòb tikè a. Li p ap pote kòb tikè a non. Kòb pòch l ap prete w. Enben men kounye a. M Chili. Lè m wè m ap bat mwen, si m a fè madanm mwen vini sou nenpòt 3 mwa, 4 mwa. Yo vin fèmen antre a. Ou konnen pa gen kote Ayisyen p ap pa fè rakèt. Ayisyen menm se antre moun. On sèl jou, nenpòt 600 moun ap antre Chili. E Chili a pa tèlman laj. Migrasyon fè on jan. Li pa kite moun antre. On avyon antre retounen w, li depòte w. Nan lan konsa, bon, se sa k fè gon Ayisyen ki te pann tèt li. Lè l ap tounen nan peyi sa, li di li pa pral nan lanfè a. Tan l al nan lanfè a, l pito tiye tèt li. Rapid, pandan l anlè a konsa, nan, m pa konn konbyen etaj li te ye konsa. Li lage kò l anba. Li mouri ewo, li di l p ap fè tèl bagay, li pa fè l. Men, lè m wè madanm mwen pa ka vini, gon zanmi m ki di m si w al Brezil, l ap bon pou ou, madanm ou ap ka vini pi fasil. Pandan m di m ap vini konsa, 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 chans pou mwen, m gon kouzen m pa t janm wè. Kouzen an wè m sou Facebook, li di Mak sanble ou pa Ayiti jan m wè w la. M di non m pa Ayiti non. M di genlè ni ou menm tou paske jan m wè w la tou. Mwen m ba l repons lan tou. E m wè l pa Ayiti tou. Nèg la fre, nèg la byen kanpe ankò. M pa konn si se fre l wè m fre tou. Epi mwen, pandan n ap pale konsa, nou fè echanj. Nou kontan fè echanj nimewo. M di l, li di m se Brezil li ye. Misye di m se Brezil li ye. M di, oh, Brezil ou ye? M di m gen pou m antre Brezil la wi baz. Poutèt madanm mwen antre Brezil wi menn. Li di, ah menn, pito bat pou antre menn, paske pito vin lakay mwen wi. M pa menm gentan di moun nan kote m ap desann non. E te gentan gon bèlsè m ki te gentan ap resevwa m. Se li k ap di m vin isi pito. Ebyen lè m vin jwenn kouzen an, bèlsè a potko jwenn kote pou m desann, li t ap fè tchèk pou mwen. Lè m di bèlsè a, bèlsè a bon, tèlman kontan, li di bon m byen kontan, m ap pase m potko jwenn kote pou ou. Li te met ide a nan tèt mwen m potko jwenn kote pou ou. Ebyen si w jwenn yon kouzen w vin kot kouzen w la. Si bagay yo pa bon, wa retounen vin jwenn mwen. Epi vrèman vre, m vini. Lè m vini, m fè nenpòt 4 jou nan wout. E sou bis m te vini, m te Chili, m pran machin. M fè 4 jou avan m rive. Kòm mwen vin fini nan fwontyè a, pandan m antre nan fwontyè Brezil, se kouzen an ki voye kòb ban mwen pou m ap vin lakay li, voye kòb ban mwen. Ou konprann? Lè a li kòb mwen prete kòb la pou mwen. Li di m ap prete pou ou, lè w ap travay w ap ban mwen. Men, menm lè kòb li li ye wi. Menm lè se kòb li li ye wi. M pa t ba l sere, ou konprann? Li te gen pwoblèm pa l li menm, li fòse l ban mwen li. Epi, m kwè m remèt li tikal tikal. M remèt li kòb la tikal tikal. Ebyen men kounye a baz. M la m ap travay, m ap voye ti kòb bay madanm mwen. Madanm mwen ap sanble, madanm mwen ap fè ti kòb tou. Madanm mwen se pa yon moun ki pa gen 10 dwèt. Gen fi ki gen 3 dwèt, 4 dwèt. Madanm mwen gen 9 dwèt. San konte, 9 dwèt li gen an pandan l vin isi Brezil la, li vin gen 10 dwèt li. Konprann? Men se konsa baz, konsa m la avèk madanm mwen, m la, m la, m voye chache madanm mwen. N ap viv, kounye a n ap viv, m ap travay kounye a, m pa janm travay kanè siyen nan peyi moun yo. Kounye a m ka travay kanè siyen m alèz. Kounye a, m ap priye Bondye, efò sa a ki fèt m antre madanm mwen an, e paske m te vin la pou m antre madanm mwen. Efò sa ki fèt la, Madanm mwen vini, kounye a n ap travay kounye a pou timoun. Fò timoun yo avè nou. Konprann? Fò timoun yo avè nou. Enben, se konsa. Pa gen konplèks. Pa gen konplèks nan peyi etranje. Ou wè? Sa rele Wodo. Se dlo ou rale avè l. Kounye a m gentan fin netwaye anndan wi. M gentan fini. Kounye a se ti douch la kounye a m pral fin rale dlo nan ti douch la. Konprann? Kounye a lè moun yo vini, lòt patizan m yo, kamarad mwen yo vini, y ap vin la netwaye. Anben. Ou pa ka chita ou pa travay. Kòman w ap manje nan peyi moun yo? Kòman w ap fè peye kay nan peyi moun yo? Hein? Kòman w ap fè met gaz nan machin ou? Hein? Menm lè nan peyi etranje, menm lè w gen machin oubyen gen kann. Konprann? Men pa gen anyen m pa fè. Bagay kote map travay la se yon kote yo fè pizza, li rele Tina Pizza. Nap deja wè mayo a sou mwen. Pou m moutre nou, pa gen konplèks lakay pè a. Pa gen konplèks lakay pè a. Ebyen se konsa. Se yon moun ou rete, ou pap fè anyen, ou pa vle fè anyen, e ou kap wè l. Se ou kap wè l. Konprann? Se ou kap wè l. Epa m sot lakay mwen. Depi ou wè se 3 zè li ye, m pa lakay mwen. M nan travay. M la pou m antre lakay mwen a 11 è. 11 è edmi. M lage a 10 è 45, m pran 15, on 5 minit, 6 minit yo pou m rive m al pran machin nan Punto. M kanpe machin nan pase a 54, 55, 10 è 54, 10 è 55. Epi depi m nan machin nan gentan 11 è. Lè m rive lakay la, lè m desann machin nan li 11 è 15. 11 è 15, 11 è 20 yo. M ka fè 8 minit ap mache. Li pa mete m bò lakay la, machin ki mete m bò lakay la, e pa la m pran l mwen menm, li pa pase nan zòn mwen an. Sa pou ta mete m bò lakay, devan lakay mwen. Se yon lòt tèminal pou m t al pran l. Enben se konsa. Jounen jodi a, men ni. M fin fè sa, m pral antre anndan, m pral nan kizin nan, m pral prepare bagay pou yo. Pa gen anyen. Depi se nan Gina, yo pa gen anyen ou pa fè. Ou moute pizza, ou fè tout bagay. M lè m te fèk antre, yo te voye m nan lave veso. M fin nan lave veso, m al nan pat, sot nan pat, yo kòmanse ap moute pizza, yo vin retire m nan moute pizza, yo voye m nan koupe pizza. Apre, m retounen nan veso a ankò wi.